Tu es le feu, nous sommes le temple. Tu es la voix, nous sommes le chant. Toi notre Dieu, nous sommes ton peuple. Toi la lumière, nous t'élevons. Émerveillés par toi. Émerveillés par toi, ni par force, ni par force, ni par puissance, mais par ton esprit, envoie ton esprit. Ni par force, ni par force, ni par puissance, par puissance, mais par ton esprit, envoie ton esprit. Ni par force, ni par force, ni par puissance, ni par puissance, mais par ton esprit, envoie ton esprit. Ni par force, ni par force, ni par puissance, ni par puissance, mais par ton esprit, envoie ton esprit. Tu es le feu, nous sommes le temple. Tu es la voix, nous sommes le chant. Toi notre Dieu, nous sommes ton peuple. Toi la lumière, nous t'élevons. Émerveillés par toi. Émerveillés par toi. Maten an, nou salye tout moun dans le nom de Jésus-Christ. Pa bliye ke vous êtes sur la station de la radio télé MFV, la voix des angéliques internationales. Avèk nou maten an, nou dans l'option de la prière pou ke nou kapab ale priye, pou ke le Seigneur kapab kontinye soufle sou lavi chak moun maten an, lavi chak frè, chak sè, chak misyonè, dans le précieux nom du Sauveur. Sepandan, maten an, nou prale fè yon priyè espesyal. Pandan le Seigneur ap travay avèk la fòs, avèk la pwisans, pou ke Lespri li kapab ankò plane e soufle sou chak moun maten an. Maten an, nou prale priye, nou prale priye maten an pou ke le Seigneur kapab soufle sou lavi la personne ki anchaje maten an. Nous allons prier. Se Evanjelis Sadrack Joseph kòm òdinè. E nou pap bliye pou nou kapab salye chak moun maten an ki ankò avèk nou oubyen ki aprèmidi an nan lè w ap tande e videyo sa a aprèmidi an. Nou swete ke Bondye kapab toujou salye e prezans ou nan ministè la. Bondye kapab toujou salye e prezante lavi li nan ou menm. E a chak fwa ke ou antre sou sit sa a, ke a chak fwa ou antre sou sit sa a, ke Bondye kapab ankò soufle sou lavi ou. Ni par force, ni par puissance, mais par ton Nous allons prier ce matin au nom du Seigneur Jésus-Christ. Jis pou ou menm ki deside chwazi peye entènèt pou priyè sa a pa kanpe, se pou Bondye soufle sou lavi ou, se pou Bondye soufle sou kote w ye a, se pou Bondye soufle kote w ap viv la, kote w ye, nan espas ke w ye a, kote w ap vann nan. Se pou Bondye soufle sou ou, non sèlman pou l beni biznis ki fè kòb sa a, osinon travay kote w ye a, se pou Bondye fè w pran pwomosyon ladan l. Sèvant ki dakò, sèvant ki dakò maten an, sèvitè ki dakò a. Gen yonn deja ki aparèt tèt li, nou ap tann yon lòt dezyèm frè ankò ki ta va prezante, ki ta pou ede nou soulaje, se 40 dola le mwa, pou ta ede nou soulaje. Pou travay sa a kontinye san kanpe. E travay sa a kontinye san kanpe. Ou menm ki dakò, ki deside angaje. Pa bliye ke pwogram sa se pou 6 mwa ke li ye. Pwogram nan pou 6 mwa. Pwogram nan pou 6 mwa. Nou jwenn yon moun deja, n ap tann yon dezyèm moun. E n ap kòmanse pa priye paske nou gen yon moun ki deja parèt. E ke Bondye beni moun ki pran desizyon sa yo. Mentnan nou prale priye pou la sè madam Lucène. E se la premyè pèsòn ki leve men li pou kapab rantre nan pwogram sa. E n ap di li Bienvenue et bon courage dans le Seigneur. Sa vle di sa se premyè, la première femme vaillante dans l'équipe du missionnaire ki toujou pap fè bak e ki toujou prè pou l envesti nan travay Bondye a. Men n ap mande Seyè a pou ki Seyè a kapab pase an aksyon pou premyè wòch ki depoze a. E n swete ke a chak moun ki patisipe nan pwogram sa yo, e aprè pou n tande yo sou gwoup la, pa sèlman chante men fòk yo temwanye kisa Lesenyè fè pou yo, pou kapab ankouraje ak lòt moun yo tou egalman patisipe nan menm pwogram nan. Pafwa gen moun ki pa konnen lè yo envesti nan yon chan misyonè ki rezilta l genyen. Gen moun ki pa konnen lè li ankò envesti nan yon ministè, kisa Letènèl kapab ankò retounen a li menm. Pandan n ap viv sou latè, gen de bagay ke nou gen bezwen. Se fè yon chwa. Fè yon chwa de un ministère, d'un papa spirituel. Yes. Fè yon chwa. Fè yon chwa, yon papa espirityèl. Yes. Fè yon chwa de papa espirityèl. Ki pou pran konba yo lè moman yo nwa. Yes. Ki pou pran konba yo avè w lè moman yo nwa. Ke Lesenyè soufle sou w maten an. Non sèlman, non sèlman se pou Bondye beni biznis ou, se pou Bondye beni aktivite ou, se pou Bondye ba w yon limyè, mete yon limyè sou tèt ou pou briye nan pawòl la. Se pou prezans Bondye toujou nan briye nan lavi ou maten an. Gloire à Jésus. Et que vous êtes sur la station de la radio Télé MFV, la voix des angéliques internationales. Maten an nou kontan pou nou di w mèsi, nou kontan pou nou remèsye w ankò ou menm ki te ap tande nou nan ribrik sa maten an. Nou di w mèsi, nou di w mèsi, nou di w mèsi piske ou pa janm dekouraje avèk nou, ou toujou prè, ou toujou la avèk nou chak maten, e non sèlman chak maten, e maten an Nou kwè ke Seyè a li menm, li kapab, li kapab pou fè tout bagay maten an. E n ap retounen paske fòk Letènèl se nan soufle pou nou maten an pou priyè a li demare. E konsa ou menm ki pa janm lage pye Bondye, ou menm ki toujou la, ou menm ki pa janm lage pye Seyè a, ou menm ki toujou renmen Senyè a, ou menm ki konnen ki vante Senyè a genyen, ou menm ki konnen ki sa Senyè a ap tann nan men w, pa neglije, pa neglije sèvi Bondye, pa neglije rete nan pye li, paske lòske mwen avè w nou pase plis tan nan pye Seyè a, m santi ke gen plis rezilta. Konprann? M santi gen plis rezilta. M santi gen plis rezilta. E sa k fè mwen avè w, mwen mande w pou w kapab toujou kontinye, pou w ta kab toujou kontinye. Kenbe la, kenbe la, rete nan pye Seyè. Anvan nou priye maten an, n ap priye nan, n ap priye avè w dans le psaume 65. Amèn. N ap al priye, glwa a Jezi. Amèn. N ap priye ansanm avè w nan Sòm 65 maten an. Vwala. Se nan Sòm 65 ke mwen avè w nou pral priye. Pandan n ap pran yon ti kout tan pou nou kapab retounen egwi nou, n ap retounen egwi nan, maten an, kisa n pral fè? Ann wè. Kisa n pral fè? Kisa n pral fè maten an? Ou menm ki genyen telefòn ou pandan nan moman sa a, e w ap kapab pataje li avèk 5, avèk 6, avèk 4 zanmi sou paj ou, jisteman pou ke nou kapab, vwala, rantre, rantre danble dan lapriyè, rantre danble dan lapriyè. Amèn. Paske Bondye li menm, li toujou prè pou l defann mwen avè w. Li toujou prè pou l defann mwen avè w. Li toujou prè pou l defann nou. Pandan nou pral priye, paske maten an nou ta renmen fè yon travay espesyal. Yon moun ki chwazi pou l ede ministè Evanjil Plis peye yon mwa entènèt, se pa yon senp moun li ye. Li se yon vanyant, se yon vanyant fanm. Wè, se yon vanyan òm. Depi w mete men nan ministè sa pou travay, padon, depi w mete men nan ministè sa pou travay, nou menm nou gen pou n wè, nou gen redevans avè w. Redevans nou avè w se al kot Bondye. Wè, mande Bondye yon bagay espesyal pou ou. Glwa a Jezi. Mande Bondye yon bagay pou ou maten an. Mande Bondye yon bagay maten an. Glwa a Jezi. Mande le Seyè yon bagay ke w konnen ou gen bezwen, ke w konnen ki ra nan lavi w. Mande le Seyè yon bagay ke w konnen ki ra nan lavi w maten an. Wè? Ke Bondye li menm maten an nan amou li, travay w ap fè a, travay w ap reyalize a, li di, li menm, l ap met men ladan l. Li menm li di l ap met men ladan l. Gloire à Jésus. Li di dans le psaume 65, Avec confiance en Dieu, on te louera dans Sion. Et l'on accomplira le vœu qu'on t'a fait. Ô toi qui écoutes la prière, tous les hommes viendront à toi. Les iniquités m'accablent, tu pardonneras nos transgressions. Heureux celui que tu choisis et que tu admets en ta présence, pour qu'il habite dans tes parvis. Nous nous rassasierons du bonheur de ta maison, de la sainteté de ton temple. Dans ta bonté, tu nous exauces par des prodiges. Dieu, notre salut, espoir de tous les extrémités lointaines de la terre et de la mer. Il a affermi les montagnes par ta force. Il est ceint de puissance. Il apaise le mugissement des parvis, le mugissement de leurs flots et le tumulte des peuples. Ceux qui habitent aux extrémités du monde s'effraient de tes prodiges. Tu remplis d'allégresse l'Orient et l'Occident. Tu visites la terre et tu lui donnes l'abondance. Tu la combles de richesses, le ruisseau de Dieu est plein d'eau. Tu prépares le blé quand tu la fertilises ainsi. Il arrosant ses sillons en aplanissant ses flots. Tu la détrempes par des pluies, tu bénis son germe. Tu couronnes l'année de tes biens et tes parts versent l'abondance. Les plaines du désert sont abreuvées et les collines sont ceintes d'allégresse. Les pâturages se couvrent de brebis et les vallées se revêtent de froment. Les cris de joie et les chants retentissent. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Maten an, nou prale priye. Prale priye. Gloire à Jésus. Seigneur Jésus, Dieu Tout-Puissant, humblement prosternés, Papa nou ki pli wo nan syèl la. Maten an, Seigneur, humblement, nou pwostène devan ou, Seigneur, maten an, pou nou kapab, oh Dieu, di ou mèsi. Nou vin di w mèsi, Seyè, pou cette bonne nuit, Seyè, ou te fè nou pase, oh, tout au long, Seyè, des images. tout au long des fracas. Et tu nous as fait réveiller, Seigneur, en bien maten an. Nous te remercions pour cela. Et un grand merci, Père Céleste, puisque ou mete des personnes sou wout lavi nou, sou wout ministè nou. La kote li, Seigneur, nou, oh Dieu, prezante devan trône de grâce ou maten an, nou kapab pale avè w pou nou remèsye w pou l'aventure, Seigneur, ke nou genyen des frères et sœurs ki dakò, Seigneur, investir avèk nou dans ce ministère. Juste avant, Seigneur Jésus, pou nou kapab toujou konble, Seigneur, sur les réseaux sociaux, pou ke nou pa manke travay sa, Seigneur. Maten an nou di w mèsi pou la sœur Luxène ki fè premyè deplasman an, Seigneur, ki fè premyè pa maten an. E piske se li menm ki fè premyè pa maten an, Seigneur, wi, Seigneur, nan liy sa, nou mande w souple, ou menm, tanpri, derame tes bénédictions, derame sou li, Seigneur, la protection, la guérison divine, e mete yon flanbo nan kay li, sou tèt li, kote l ye, pou pwoteje l, Seigneur, contre les kidnappings, pou pwoteje l, Seigneur, contre les fracasses de la vie. E toutfwa, l toujou ap temwanye, li poko janm al lopital. Seigneur, tanpri, antanke pitit fi ou pitit gason ou, la kote li ye, Seigneur. Seigneur, la kote li ap vann, Seigneur, nan mache kote li ye. Panse ke, Seigneur, wa va beni li, Seigneur, de fason gran, pou l kapab toujou rete gran avèk tèt li anlè, Seigneur, paske l toujou prè pou l envesti nan biznis sa, kòb sa soti a. Se pou l vann, pou l vann, pou l vann, pou l vann. Se pou l pa gen machandiz pou l vann. Nan travay sa, kòb sa soti a. Se pou li menm ki vle kase tèt li nan travay sa. Se li menm ki pou vle retire tèt li, se pou l pran pwomosyon kote l ye a. Seyè, maten an, se sa nou pote ba ou. Tanpri, e m kwè w ap fè sa pou nou. Ou deja fè l. Paske a chak fwa nou pale avè w, Senyè, pou sila yo ki avèk nou, e nou toujou jwenn rezilta. Ou toujou montre nou nou p ap travay avèk yon ti Bondye. Nou p ap travay avèk yon pòv. E se ou menm ki mete nou la kote nou ye a. E sa k fè, Seyè, e piske ou kòmanse montre nou chemen an, ou kòmanse ede nou a konprann, ebyen, maten an, nou vin remèsye w pou sa. Nou pa gen de pli a di. Men maten an, nou kontan piske ou te prezan avèk nou. O non de Jezi. Glwa a Jezi. Non de Jezi. Ou menm ki ta renmen gen priyè, ou menm ki ta renmen patisipe nan priyè sa chak maten, ou kapab voye toujou nimewo telefòn ou pou nou. E w ap jwenn nimewo telefòn yo sou tout videyo nou, se 8 29 798 09 52. C'est le numéro de WhatsApp de la radio. W ap toujou kapab rele nou. Ou kapab toujou mande priyè. E ou kapab toujou siveye a chak fwa nou gen pwogram yo. Ou menm ki ta renmen patisipe nan pwogram yo toujou kapab toujou rele nou pou kapab patisipe. Piske nou genyen non sèlman entènèt pou nou peye, nou gen lòt bagay pou nou fè. Ebyen nou resevwa w maten an dans le nom de Jésus. Ale avèk Jezi, Bondye beni w.